Bonsoir, salut, bonjour, chers spectateurs. Mwen salye nou dans le nom précieux du Sauveur en Jésus-Christ. Mwen se sè Margaret, dizon mwen marye, mwen se sè Jean-Louis. Mwen ap viv an Repiblik Dominikèn. Mwen te vle di, anonse avèk kèk jèn k ap tande, k ap swiv mwen la an dirèk, kèk konsèy ke m te ka pote pou nou lè nou santi nou anvi dekouraje, nou anvi dezespere nan lavi a, pou nou pa dekouraje paske Bondye la ansanm avèk nou. Kote ke m te kapab jis eksplike nou istwa ke de mwen menm, tankou ki te jèn, kounye a mwen marye, kote ke mwen t ap viv a marenn mwen, m te gen 25 an ou 24 an de sela, m t ap viv ansanm avèk li, kote ke marenn mwen te bat mwen pandan 3 fwa, e dènye fwa l te bat mwen se paske yon lè m te konn leve al nan pen, al achte pen, yon lè konsa m te, pandan m rive nan boulanje a, epi gen yon mesye ki di m konsa, Oh, se yon sèl la genyen, men m te gen yon ti mayo jòn, yon jip nwa, jiskaske mwen vin deside m pa leve yon maten, m pa al achte pen ankò. Kounye a la menm, pandan m pa al achte, marenn mwen bat mwen pou jiska mentnan, pandan m soti lakay li, li pa janm konn poukisa ke li pa t bat mwen, li te bat mwen an, paske m pa t janm eksplike l poukisa. Sa vle di m pote kèk konsèy pou nou nan lavi, nou pa sipoze dekouraje nan lavi a. Paske Bondye la ansanm avèk nou, pa dekouraje, paske Bondye fidèl, li gen plan pou nou chak. Li gen plan pou nou, Bondye gran nan lavi nou chak. Pa dekouraje, on lè ou ka marye, ou ka lakay ou, paske Bondye fidèl nan lavi w, pa janm sispann dekouraje nan lavi a. Paske ou ka wè ou te ka ap soufri jodi, e demen ou vin lakay ou, ou pa nan soufrans ankò, paske Bondye li menm li fidèl, li reyèl nan lavi nou, pa dekouraje, paske se jèn nou ye, se nou ki gen pou ranplase peyi a, se nou pou gen vin ranplase gran yo ki sou tèt nou an aktyèlman. Pa dekouraje, Bondye fidèl nan lavi nou, pa janm sispann dekouraje, depi w fè Bondye konfyans, rete an pozitivite, ke Bondye kapab beni nou, pa dekouraje, Bondye fidèl, le nom de Jésus Christ.